Kiyès sa k ap frape pòt la kounye a la? Quem é você? Eu, Fred. Ah, ou mèt antre. Salut. Salut. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Jodi a sa k pase k fè m wè w la? Ah, lè m lakay la pou kont mwen, m pa fè anyen, m jis vwazen vin wè w. Oh oh. M byen sòti m ta pral sòti la wi. Ou pa vini pou fè anpil tan hein? M ap rete an pasan mi. Pandan m ap vini la, so, m panse lè konsa w ka grangou, w ka poko fè manje. M achte yon ti bonbon pot pou ou. M panse w ap byen renmen l. Ah, m pa vle, m manje deja. M pa vle, m manje deja. Bon, m pot yon bagay pou ou, ou pa menm konn pou kisa ou jis di ou pa vle. M pa vle, m manje deja. Epi anplis m pa renmen bonbon sa yo. Ah ok ok, m konn sa w gen, pa enkyete w. M konn sa w renmen, m mache avè l pou ou. Oh oh, hee, ou poko janm konn sa m renmen. Epi w pral wè. Oh oh, flè, hehey, flè. Li pa santi bon, ou mèt kenbe l nan men w. M pa vle. Tèt chaje, an ou pa pran flè a? Li pa santi bon, m pa vle. Ou mèt kenbe l nan men w. Tèt chaje. Kisa, ben kisa pou m te pot pou w la menm? A? Dayè ou konn kisa m renmen. Se pa flè, ti bonbon. Bagay m pa grangou, epi si m ta grangou, se pa bonbon m t ap manje. Ok, pa gen pwoblèm, m pral pote l pou yon lòt moun. Ah, ok, ok. An, ou mèt al pote l pou yon lòt moun, pa kyè. M gentan konn sa w renmen, ou pa bezwen enkyete w, m konn sa w renmen. Ok? M pote l pou ou, sa w renmen. Sa l ye la? Renmen. Oh, mèsi. Pa gen pwoblèm. M konnen sa w renmen, cheri. Ou konnen. Ah, ou konnen sa m renmen. Ou konnen kisa m renmen. E pa gen pwoblèm. Se tèt ou bezwen la, m al nan shopping nan anba la. Oh, oh. Mèsi anpil. Ou pa pran sa, m tounen avè yo. Ah, ou mèt tounen avè flè a, bonbon an, m pa bezwen. M pa bezwen bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. M ale, oh. Ou mèt ale. Babay. N ap pale. M ap rele w. Ok, ou mèt rele m paske w te tou vin deranje m la epi anplis ou tou pot yon bagay mwen la. Ebyen sa, m ap montre yon moun nan lari a m ap bay yo. Ou mèt bay yo, m pa care de sa. I don't care. M ale. Dakò, tchawzinho. Li vin anmègde m la. Epi ti kòb lan m te tou bezwen pou l te annik plonje ti kòb la ban mwen, l ap vin anmègde m a yon vye flè pa menm santi bon menm. Yon bonbon m pa menm konn bagay sa m pa menm kwè si l vann nenpòt 2 reyal menm. Bagay 1 reyal wi. Ap vin pot ban mwen la, ala gason sou moun. Vin anmègde. Ey, ey, mwen tounen. Ah! Apa w gentan tounen? Non, m pa Ou pa fèmen pòt la? M pa t ko rive, m te tou la, kòmsi gon bagay m te bliye ba ou. Sa yon lòt sipriz. Ah! Mennen, mennen. Sipriz ankò? Mennen, mwen konnen sa yon bon sipriz. A mon papye? Wi, yon son papye, wi. Men sa k ekri a li nan do l, mennen, wè li. Hey, sa l ye la? Sa a. Depi dènyèman m gon moun k ap rele m pou m voye 20 dola pou li, sa a se yon transfè m ta pral fè, etan done ke m wè w la, m ba w kòb la, ou mèt fè transfè a mwen m ale. Ay men anfen w sou moun! Oh, ou ban m kòb pou m fè transfè pou. Ala mesye sou moun! Pa fè m bagay konsa tande! Oh! Mèsi anpil. Oh, ala 100 reyal, ou te tou pral sa 100 reyal sa te ka achte? E konsa pou yo fè nou, paske nou renmen lajan twòp. Ay, ale fè yon tou ala nou renmen lajan twòp. Ay, fout ala 100 reyal, 100 reyal, 100 reyal la pa ka regle anyen pou mwen la. Menm zong mwen pa ka fè, ale pran m ta di w. Babay, bay, pa tounen la ankò. Tou bliye wout sa tande. Pase nan lòt chemen lè w ap vini. Pa gen pwoblèm.